Lanmou, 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 yo pa vann li nan mache. Lanmou, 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 se pi bèl bagay ki egziste. Lanmou, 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 yo pa vann li nan mache. Lanmou, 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 se pi bèl bagay ki egziste. Lanmou, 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 yo pa vann li nan mache. Lanmou, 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 se pi bèl bagay ki egziste. Lanmou, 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 yo pa vann li nan mache. Lanmou, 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 se pi bèl bagay ki egziste. Ou gen dwa achte fanm, men w pa ka achte lanmou. Ou gen dwa achte sèks, men w pa ka achte lanmou. Ou gen dwa achte dyaman, men w pa ka achte lanmou. Men w pa ka achte lanmou, men w pa ka achte lanmou. Lanmou, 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 yo pa vann li nan mache. Lanmou, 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 se pi bèl bagay ki egziste. Lanmou. Bon, ou menm, sa konsa w ye? Oh, ou genlè pa wè w menm. Talè w fèk ap pale m de yon bèl. Non chérie, non chérie, dans la vie il faut avoir plusieurs maris chérie, il faut avoir plusieurs hommes. Oh, ou genlè pa yon bon ti pwason. Sa w ye, sa w ye? Oh, fò gen plizyè nèg sè m, oh. Si w fin karese jodi a yon lòt, demen si Dye vle ou pa sipoze nan menm lòt la, nan menm nèg la ankò non. Fò w gentan jwenn yon lòt wi cheri. Wi, men papa. Ti gason, ti gason sa pitit, ou ka pa branche. Bon ti gason byen kanpe sa pitit. Ban m di w madanm. M ka rele w sè m bagay sa e zanmi nou te zanmi nan anfans. M pral pase yon kouzin ansanm avè w. N ap rive devan ti nèg la, w ap fè kòmsi m pèdi, epi w ap kite m ap pale a ti nèg la pou m ka pale avè l, pou m ka gen plis enfòmasyon de li. Ou konprann? Ou konn bagay yo. Men zanmi m nan gen ki pèdi, li gen pou l mande w yon ti enfòmasyon pou ka kòman. Wi. Bonswa, kòman w ye? Non, non pa m se Ti Kalin. E ou menm? Bon, se pèdi mwen pèdi, m ap pase la, men se pou la premyè fwa m pase la. Jis konn yon zanmi m prale devan ki rele Betani, m pa konn si w rekonèt li, se ka fè m enfòmasyon ki te ka fè m jwenn wout la, silvouplè, m pa konn si sa ap deranje w. An menm tan tou, e madanm nan, e pa ansanm avè w li ye, e pa menm kote nou prale? Wi, non, n ap separe pi devan, wi menm, n ap separe pi devan, men m pa fè menm dans la, e pou mwen deyò n ap separe. So, oubyen, m kwè ou tou nan wout la, jis, m panse se menm kote l ta pral avè w, m t ap di poukisa li pa t jis poze m kesyon pito, se ou menm ki poze l. Kòm ou di ou pa pral menm kote avè l, ja, pou jis pi devan an, depi w kontinye, w ap jis, si w wè lòt moun pi devan, w ka jis mande epi y ap. Non, m pa, sa vle di pa renmen poutèt pou esplikasyon w ap mande la pa renmen, m pa dakò. Non, isi nan lavi, se Ayisyen, Ayisyen, men jan w konpòte w, jan w jis moun ou ye a, m jis pa renmen l epi pou kesyon ou jis poze m nan, ou wè sa m di w la? Ou sot di yon bagay la ki vrèman etone m paske m pa konprann, ou di w se Ayisyen, kiyès ki Ayisyen an? Ey, ban m di w, kreyòl pale, kreyòl konprann. Ou wè sa m di w la? Non cheri, m pa kwè. An menm tan, se jis an kote ou pèdi, w ap jis mande m an kote ou prale. Non, jis sa k pou plis veye m, ou di konsa. Kòm mwen di w sa deja, depi w kontinye ale, w ap jwenn m jis, w ap jwenn m. Non, gade m byen pou w pa ka trete m de Ayisyen cheri. Gade m byen pou w wè. Oh, ay pa sou zye w vin tande. Gade m byen pou w wè. Ou wè m sanble avèk Ayisyen? Non, m di sa deja. Poukisa? Non. Paske si ou kanpe m nan wout mwen epi ou wè m vin poze ou jis mande m. Men ok, men kounye a ok, si m ta di w lòt bagay m pa konn si w ap fache. Ki bagay li ye? M renmen w. Sa w ye? Ou pa wè sa m ye? Se sa w te vle di m? Ou pa wè m? Hein? Ou genlè pa wè m. Rive pi devan gen lòt pi pre epi pi bay. Non si se avè w m vle pale poukisa w ap meprize m? Avè m? M pa pale a gason parèy mwen. Oh ou avèg vre. Ou avèg. Ou avèg. Si w ka di m se yon gason parèy ou avèg. Ou genlè pa t vin renmen m. Ebyen, sanble yon bagay konsa. M ale. Manman, ann ale non, m pa bon non, li meprize m. M ap kontre avè l yon lòt lè. Ok, sa m ta fè la? Fò m ta rele Sam wi, jan yo rele l la, Sam. Paske m te gen randevou ansanm avè l jodi a, fò m ta rele l. Si m pa bliye nimewo sa tou. Wi, alo. M ap tann ou wi. Ok, bye. Anhan. Nan kòmansman, pa kòmsi nan mitan nan ba nan kòmansman. W ap vini nan antre a, w ap wè nan premye riyèl la, w ap wè yon kòlmad. Anhan, w ap wè yon kòlmad, epi w ap antre, w ap antre. Kòlmad la nan pwent riyèl la. W ap antre. M pa ba w kòlmad la non. M kanpe pi ba. W ap antre nan antre a, w ap antre, depi w ap vini an, m ap gentan fè w siy pou vin jwenn mwen. Wi. M ap tann ou wi, fè vit wi. Non, nan bò dwat. Ah, ben ok. Ou di m nan bò dwat w ap ye? Ah, Trelos Plali. Premye riyèl la. Ok, pa gen pwoblèm, m ap ouvè sou ou. Ya. An pasan, kòman w ye, w anfòm? Ok, mwen menm tou. Mèsi. M te ba w nimewo ke Sam nan. Wi. E m ap pale kounye a, m mèt t ap pale yon bagay la, m gentan pran men nan Kendy. Sa Kendy sa ye? E ou damou? Pitit kounye a la, m rankontre a Kendy. M wè l kanpe. M zòn. Ki bò? Prèske. Lè m t ap soti a, kote nou te ye? M t ap vin kote w la. Jis pou m te ka pale ansanm avè w de afè kat la. Kote w te ye ankò? Kounye a epi. Kounye a aprè sa, m wè l kanpe. Piti, li mete menm mayo ansanm avè m. Fò ta di m te gentan. Ki mayo, mayo jòn nan? Wi. Mayo jòn li te mete tou? Wi. Pantalon nwa? Wi. Pantalon nwa? Wouyy, non cheri, m pa t mete pantalon nwa non. Ou menm e jip nwa ou te mete, li menm la met pantalon, la met pantalon nwa. Li pa t met pantalon nwa jou sa, m pa konn sa k te pase. Pitit, ann fè yon ti mache vit pase m konnen kote ti gason m pwale pou bay kat la. Pou m al ansanm avè l, paske m te di manman m konsa, samdi lè n ap fè netwayaj pou li pou m vin bay kat la, fò m ta vini depi jodi a demen pou nou. Jan m te di bagay la pase a e konsa wi. Monchè, yow Sam, ban m di w di non menn. M te ba yon moun nimewo telefòn ou wi menn. Ya, ti dam nan, ti dam nan, sa w ap pale avè a. Wi, li te wè m, li mande m nimewo telefòn paske m li di gen yon moun ki bezwen w. Aprè m fin ba l nimewo a, se poutèt sa ou wè m jis tcheke w la menn, pou m ka di w sa k pase menn. Yow menn, wè li nan lè ke m te a Big Love, wè m p ap di w sa. M te a Big Love. Wè jan. Demen pou nou fè pou a, pou m ka mete l yon kote anndan. Kote anndan m pral mete l. Si se pa sa, m pa konn. Ah wè, ou te rele, ou te di ou t ap rele l, ou te rele l? Depi devan la m te rele l la. Ah, enben. Men ou konnen m te di konsa m ap rele l. Fò w retounen rele l kounye a pou w ka di m tèl kote w ap tann. M te gentan rele l deja, m te gentan ba l bagay. Ah. Men fò w fè sa wi pitit, poutèt manman w sa papa, jan m wè la pitit, m ap pran baton. M pa konn si se bon moun konsa w fin. Epi pitit Bondye ki te fè lè l te rele w la pitit. M pa t kanpe non. M pa t kanpe paske nan mède m anpil, li mède m chak jou sèl malere ki rete la. Men si w wè kat la pèdi a e nan men l ye li deside. Si jan w wè m la. Pase wè jwenn yon moun ki renmen w li pa fasil menn. E wè chak moun ki di m li renmen m, m oblije. L ap difisil pou m jwenn yon fanm ki renmen w pou pase. Koz, koz, koz ti dam sa baz, w ap soufri anpil baz, w ap soufri anpil. Bon kisa ki pase menn? Pase menn nan menm moman ke manzè toujou kontrè avè m yo, ti dam sa konn sou liy nan menm. Ou wè lè w ap koze yon moun menm, menm si wè l poko renmen avè w, pa janm eseye mache yon moun kole avè l. L ap veye aksyon yo. L ap veye aksyon yo. Dèfwa ou wè, dèfwa ou konn domine lespri moun nan anpil. Ou konn fin di l ou renmen l, ou wè li pran pòz. Ok, l ap fè stil, pandansetan li menm l ap panse avè w. Epi aksyon, epi gen dwa aksyon w l ap kontwole tou kòman, kòman w ap fè lari, lè w ap sòti menn, e kote l ye l ap met kontwòl sou ou pou ou. Mwen menm menn, wè chak mwen lè m pran lari menn, wè si m pa yon blòdè avè m, oubyen m pou kò m, paske wè chak m toujou ap veye afè medjin pou medjin pa. Wè gade, wè chak fanm ke m ap toujou ap koze, li toujou di m pa gen yon sèl fanm. M pa konn pou ki rezon. So, stil mwen, fason m, so, yo gentan. Kounya la, sa w gade la? W ap fon jan kole. Kijan? M pa renmen avè l non, m pa renmen l. M pa renmen pitit. M pa renmen l. M pa renmen l. Sa w fè la ou renmen l? Bagay serye, papa. Bon, bon, m di w sa, m pa t gen di w sa la. Bon, m di w rele m randevou bagay nòmal, mande ki bò m ye. E nan menm riyèl la la ke nou ye la. Men sèlman, sa n ap bezwen, n ap vire, n ap devire. Vire n ap devire a, m pa konn si n ap tou rantre ansanm avè l. Li ba w enfòmasyon an byen? Wi. Ou konnen tou, moun sa yo toujou ansanm. Ah, yo ka ansanm. Oh, sa k pou di w fè? Yo ka fè randevou ansanm la pou yo wè, bagay. T ap tou bon, papa. T ap tou bon, wi, baz. Yo ban m di w men sa n ap fè. N ap prale. Nou prale, monchè. N ap kontinye riyèl la nèt. Men kote li ban m pou m vire a, m ap vire. Dekwa si m wè l menm, si w ta tou wè Medjine la tou, monchè. A t ap pi bon la, wè jan nou prepare pou yo la tou, piti. Baz. Yo, bon m di w, se, tèt chaje m di. Ey, wè, bon m di w, wè depi nou fin kontre avè l, pwoblèm nèt n ap bay. Sa, kote ou poko vini tann dat sa? Oh, menm bon moun ap vini, m pa konn pou fè yo, yo menm li ye wi. Nou la wi. Pa ale non, mwen m pa ka al lakay mwen pou kòm. Koman moun sa yo ye la? Bon, banm di. Pase pou mwen sa. Pase pou mwen. Yo konnen poukisa mwen la. Ya, m konn poukisa, men e pa pou sa sèlman. Banm di w. Ou konnen ke m t ap di m renmen w anpil. M te konn sa. Ou te konn sa deja. E jiskaprezan ke ou konnen m toujou renmen w tou. Mwen pral desann, mwen ka santi m. Se la. Paske m te deja di w. Retire linèt sa, m pa ka wè lè w ap bay sa, paske m pa ka wè. Men, retire linèt la. Ou wè m kounye a? M wè w. Ah ok. Ban m di w baby a. Nan tout moman ke m t ap pale avè w, ou pa t janm dechanje, ou pa t janm e se konsa m t ap di w. M p ap ba w manti. Depi li menm lespri m anpil. Ou wè kat sa t nan men m nan? Malgre ke m pa t kontra, mwen pa kwè nan moman yo. Kòm si ou menm ki te ba w pwoblèm nan. Paske a. Paske w pa t mèt li. Pase gri sou mwen mèt la. Wi ou non? A pa sa, jodi a m ka konn non an, pa vre? Ou pa konn non? M pa konn non. Mimi. Ok, Mimi. A pa sa ankò, gen yon lòt bagay ankò. Ki lòt bagay? Nimewo telefòn ou. Ou konn nimewo m deja, se nimewo pa m nan m te mande w. Non, kòm ou pa t vle ban mwen, m oblije mande w li kounya la. Ebyen ou genyen l kounya. M genyen l kounya. Men kat mwen. Ah. E ou pa t vle ban mwen l? M ap ba ou l. Mèsi. Satisfè kounya? Anpil, pase m pran baton pou kat sa. M panse kounya ke nou zanmi. Sam. Bon, on gras Bondye fè pou kat la ou jwenn nan vi, on bagay ou t ap tann. Kòm m pa ka di w si se desten an sa, li gen dwa sa tou, m pa konnen. E si se sa k te pou fè m vin alèz avè w, bon, Bondye oblije fè l konsa. Dènyeman ke m te jwenn kat la, m te rele w. M t ap rele w, te di ti gason sa, m anmède w ba. M pa kyè. Bon, mèsi pou kat la. Mèsi pou jès, mèsi pou jès la. Mèsi kanmenm paske jodi a ou. Gade. Sa m t ap fè yon ti rankont. M lakay la, misye rele m, li di pou m sòti avè l. Se yon kote l prale, li di m pa ka fè wout la pou kò l, jis fò m akonpanye l. Mwen m pa t ap regle anyen lakay la. Li di mete rad sou mwen pou m akonpanye avè l. M ap vini sou wout la, m la, m voye zye m. Misye di m se yon moun l ap vini, m wè de moun yo kanpe. M etone, m gentan di misye, jan m wè de moun sa yo la, gen youn ladan m pa kwè e pa Bedjine. Pwoblèm ap ka kreye. M di e Bondye k fè m pa t pran lari a nenpòt ki jan paske si m te kòmsi te sal bagay, m t ap pase wont devan Bedjine. Non, se paske m te ansanm avèk Meyou epi tandiske li di m ke l gen yon randevou epi l di m konsa pou m fè ke akonpanye l epi m te fè jès la, ou konn se zanmi m li ye. M toujou la pou ou. Men rankont sa la, pa di m se yon rankont paske jan m wè w abiye a, ta sanble ou t ap gen yon bagay ou t ap rankontre sou wout oubyen ou t ap gen yon lòt moun tou sou wout la paske jan w abiye la, se yon moun. M panse se sa sèlman ki te ka fè m rankontre avè w, pa vre? Ou mèt di sa fò pase m. Kounya la, sa k pase? Nou zanmi kounya, nou konsa? Konsa kòman konsa? Sa k rele konsa pou ou menm? Zanmi? Pou ou menm, sa k rele konsa? Se mwen menm a Medjine ki konsa. Ou avèk zanmi w lan, kòman l rele? Kendy konsa? Kendy. E ou menm avè l ki konsa? Mwen menm avè w pa konsa. Nou gen pou nou vin konsa oubyen? Kòman nou, sa w ap di la? Poutèt ti kat la, e? Bon, m pa vle di ke m pral pote repwòch pou ou, jan m di w. Sa m ap toujou di w la, se renmen just m renmen w. E kòman w ap fè pou m genyen w? Ou bezwen genyen? Wi. Nenpòt fason. Se pa fasil non. Paske manman m trè jalou. Manman m jalou anpil. Bon, pa gen manmi, pa gen moun ki pa jalou. Tout moun nèt jalou. Anmwey. Ah, m pa ka rete, m pa ka rete paske. Sa k genyen, sa k genyen? Kote w prale w move, m wè w prese mwen, sa k genyen? Non, men m tande te gen yon randevou, m konnen li menm avè Medjine yo toujou ansanm. Oh, jan m bezwen. Ah, men e kote l pral la? Kote l la pral la, paske m te wè, li pa p lòt kote. Ah, men ann tou ale paske m te gen, m te byen anvi rekonèt. Li vrèman difisil tou pou jwenn yon moun ki renmen w. E depi yon moun di li renmen w, se toujou bagay ki pou ta fèt. Kòman pou yon moun di l renmen m, poko ba li pa konn mwen? Li pi fasil pou jwenn yon moun ki rayi w. Bagay ki pi gwo pou mwen nan vi m se al lekòl, manman m. Lanmou, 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 yo pa vann li nan mache. Lanmou, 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 se pi bèl bagay.